Nan videyo sa, nou pral jwenn Manzè Carole ki t ap pale de Jenny Queen, Blondedy Ferdinand epi Fednaelle. Li t ap di lè Blondedy te debake nan cho Guy Wewe a, se te yon fo vant Blondedy te mete. Nou menm nou pa fè zen, men nou bay zen. M ap di bonswa, bonswa tout moun. Sa k ap fèt, kòman nou ye, èske nou anfòm? Pa bliye ou sou chanèl Meli Melo TV, chanèl k ap pote tout sòt de enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase nan sinema e nan tout mond lan. Men byen avan m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye tout nouvo ak ansyen abòne m yo. Yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Pa bliye, meyè fason nou kapab ede m avanse, se chak fwa nou like, nou abòne, nou pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, nou mande l pou l abòne. Mwen pral montre nou trè fasil kòman nou kapab abòne avan m antre nan videyo a. Nou pral pale la on ti jan kru, on ti jan lèd, on ti jan bèl. Ou se fanatik Jenny Queen, ou ka renmen l, ou ka pa renmen sa m pral di a, san ke m pa derespekte, san ke m pa repete de mo ki ka tiye atis nou, paske se atis nou li ye. E n ap mande a ki lakoz e kisa ki lanmou, qui peut définir l'amour, c'est quoi l'amour? Kòman lanmou ye menm? C'est quoi l'amour? Se youn nan rezon pou m kòmanse. Mwen toujou di konsa mwen menm, mwen p ap janm mete men m nan dife pou oken gason. M p ap janm menm joure, rele on fòt fanm pou oken gason. Poukisa? Lanmou se un dous un cho, jodi a la, demen l pa la. Lanmou se sentiwon pase pran m a pase sèche w. Lanmou se maten w avè m, aprèmidi s on lòt fanm ou tèlman gen anvi pou li. E poukisa k fè pou m pral tiye yon lòt fanm, m pral detwi yon lòt fanm pou gason? Mwen menm mwen pa t janm konnen si Jenny Queen te kite ansanm avèk, oh, le grand monsieur, kòman mesye sa rele ankò? M pa t janm konnen si l te kite avèk mari prefere l, l'homme d'honneur. M pa t janm konn sa non. Paske pawòl la pa t fè kri, li pa t fè eko. Men ogranjamè kounye a la nou wè Jenny Queen ap trete yon lòt nèg mari m, epi Fednaelle marye a yon lòt nèg, epi n ap mande kote, kòman mesye a rele ankò? Chè lav non non. Kòman mesye a rele ankò? Strong. N ap mande kote Strong? Where is Strong? Nan mitan de medam sa yo ki te prèske pou te tiye l, joure l, rabese l, Lentè, Jenny se al nan restoran ap bay Fednaelle cho, Fednaelle a 2 timoun sou lestomak li Strong nan ap imilye e kote yo. E jodi a a kisa Strong reyalize lavi l, se sak pou wè Ricardo. Se sak pou wè lè w fè pitit ansanm avèk yon fanm, ou sipoze bay pitit ou atansyon, Paske ou ka jwenn nenpòt lòt fanm ou pap janm jwenn yon lòt pitit ankò. Pitit ou se bwa dwat ou e pa janm kite oken fanm ou ansanm avèk li. Idò pa gen pitit avèk li, idò gen pitit ki pou fè w ap imilye manman pitit ou, ki pou fè w ap kritike pitit ou fè avèk li a. Paske m sonje te gon lè Strong te tèlman damou, Strong te kanpe l te di Fednaelle se timoun yo l te fè yo l pat renmen avèk li se Jenny Queen kòmsi l te ki te kite kè l la èske w konprann mwen e kounya ou son pase Jenny Queen ou son pase Fednaelle kote yo yo youn pa la ankò Fednaelle nan bèl vakans li vant plat gwo bouda l ap kale kò l ansanm avèk ti mari l m renmen sa anpil paske m te mande pou pitit fi m nan te marye e kot Jenny Queen. Jenny Queen kounya la l marye avèk yon lòt nèg lap tann rezidans se manmi papi se chita nan telefòn voye koko voye bouda paske se yon lanmou o telefòn cheri ou paka kite m dòmi si w tap gade kisa lanmou ye w patap janm renmen kòm toutotan w ap viv ou dwe renmen tonnè kraze m toutotan w ap viv ou dwe renmen ki adrès to a 1189 Springfield Avenue, Irvington, New Jersey. Sak diw li pat bal atansyon manman landyèz ou kwè map vin pran betiz la mezanmi ah Stéphanie m blokel wi map blokel pa blokel asistan m pa vle w blokel non Stéphanie but banm di w yon bagay byen depi w repete yon tèl bagay la ankò I'm just gonna have to remove you because I'm not going to accept that nobody. Na 497 moun sou TikTok, na 236 moun sou Facebook. Kontakte Carole Likidasyon Store nan 897 68, na 310 moun sou Facebook, na 522 moun sou TikTok. An nou share live lan, kontakte Carole Likidasyon Store nan 813 580 97 68. Nou toujou tande kòmsi ke lè w nan yon relasyon, tonnè kraze m si nèg sa, si, e se pou sèl bagay ou pa janm show off, pou gason. E pou sèl bagay ou pa janm show off tou pou fanm. Paske nou menm lòm, nou se mont. A 10 è m ka renmen w, epi a 10 è, 10 è e ka menm sant ou m pa ka pran. Lè w jwenn yon vye moun pou viv, ou adapte w ansanm avèk li, ou viv ansanm avèk li. Men pa janm panse ke nan pozisyon sa ke m ye a, se mari m tout jounen, mari sa p ap janm vire kite w demen, madanm sa p ap pase kote w, lè w tande w gade w wè, fanm sa ap fè alsi san, paske pa gen anyen k ta di m ke Strong ta kite ansanm avèk Jenny Queen. O gran jamè. Paske nan zye pa m, m sonje yon lè, li t al nan restoran ansanm avèk Jenny Queen pou Sen Valanten, depi lè a m t ap swiv yo, epi l t ap di lòt ti gason ki gen tèt ansyen ti mennaj Fednaelle la, kòman l rele ankò? Li gen tèt machann pen. Se son de ti malere, epi nou pral pale a mesye yo tou. E pa fatige w sou ansanm avèk yon jenn fanm de nos jours l kite w, paske gen anpil, gen anpil e. Gen anpil kòmsi sa w ap gade deyò a kounye a, relasyon kounye a pa vin baze sou relasyon, l vin baze sou sa w genyen. E sa fè l trè enpòtan, kèlkeswa kote w ye, avan w rantre nan yon relasyon, avan pou fanm kite w pou enkapab, prepare tèt ou. Avan pou yon fanm kite w pou enkapab, pou sa w pa kab ba li, prepare tèt ou. Nan 100 relasyon kounye a, w ap jwenn 10 relasyon ke moun nan la pou lanmou. Aprè sa, lòt 90 lan, li la avè w pou sa w genyen. Lyan, tèt machann pen, l te sanble yon ti malere, yon ti grapya, èske w konprann mwen? Fednaelle t on bèl ti fanm, epi yo te 2 jèn moun ki t ap fè bagay, epi yo vin chwazi pa ansanm ankò, paske Lyan s on landyèz. Fednaelle se t on bèl ti fanm ki plen talan, epi ki ap fè sa ke l te dwe fè nan kominote egzakteman. Fednaelle rive Etazini Damerik, li marye, 2 pitit li anba pye li, Strong a Miami, gon ti pawòl ki tonbe m Strong marye. Chak moun yo fè wout yo, poukisa? Akoz ke non sèlman Strong se t on player l te ye nan mitan yo tou lè 2 a, l t ap play yo tou lè 2, puiske E Jenny Queen wè Fednaelle fè 2 pitit li menm li kouri lal fè yon pitit pou Strong ke l pat janm te panse. Li trè enpòtan avan w fè yon pitit pou yon gason panse byen. Se pa paske w wè matlòt ou gen yon pitit ou pral fè yon pitit tou. Pa gen anyen k reyalize w ki di ke w ap ret ansanm avèk nèg la e lè w gen pitit nan yon relasyon li yon ti jan trè difisil. Relasyon sa trè difisil poukisa paske gen yon vi ladan l w ap siveye ladan l. Li pran yon moun anpil moun pou kite yon fanm a yon pitit pou pa vire zye w gad dèyè. Se youn nan rezon pa janm gade yon fanm ki gen pitit oh mwen ma entèl li gen pitit m pral fè pitit paske m pa konn lavi pa m le destin c'est la destinée le destin c'est la destinée m pa konn destinasyon lavi m m pa konn a kiyès m ap fin fè rès vi m m pa konn kiyè ou gen dwa marye pou 20 tan 15 an epi w kite epi lè w gade w wè se avèk yon afriken w remarye ankò ou wè se yon vye blan dyòl dan kras ki lakay ou a Nèg ou te renmen, nèg ou te sesi a se pa avèl ou ye. Se sak pase ou pa al manje whatever dadadadada. Block. E ou moun ka jourem ou ka dim ti zenyèz, ti bagay, ti sesi. Men lè w vin parèt ke wap di de gwo betiz, map bloke w paske w grangou. Moun ki grangou toujou sur les nerfs. Mwen menm mwen pa grangou, se sak fè ke m pa sur les nerfs. Lè w grangou anraje pou yon moun ap byen pase ou sou les nerfs. Se manbo Similòm ki banm pawòl sa. Se youn nan rezon ki fè m sispann joure kokorat k ap joure avèk yo paske yo grangou. Manzè Carole gen 2 magazen, èske m ka joure? M pa gen tan. Èske w konprann mwen? Ti monnen k nan bous mwen se yon 500 dola l ye. Sa a se pou m ba lè peti pòv, lè pasan. Menm lè w wè m ap kriye bagay yo pa bon, tounen kraze m fè yon 20 mil dola pou mwa. A vle di lè ti kokorat ki p ap fè anyen, se nòmal pou w envieuse de mwen. Al chèche ti dlo lave bòbòt ou sot kou anba live la. Kontakte Carole Likidasyon Store bèl fanm nan 897 68. Se youn nan rezon mwen menm anpil moun gen dwa di ke m lach. M pa nan relasyon ki gen twòp litij ladan l. Paske depi m fèmen zye m mwen mouri, mwen poko menm ale menm ou gentan ap ranplase m. Lè w ap fèmen de zye w ap ejakile nan yon lòt fanm se kòmsi m pa t egziste pou ou. Se youn nan rezon w bezwen viv pou tèt ou, aprann pou tèt ou. Nou tout te konnen ke Strong, how are you? Nou tout te konnen ke Strong t ap marye ansanm avèk Jenny Queen. Se bèl epòk paske pa gen moun ki te konn sa paske Strong moutre w grandman ke se Jenny Queen ke l renmen, yon bèl ti grimèl, nou p ap kache di sa. Jenny Queen se yon bèl ti fi. Li gen dwa manke edikasyon, li manke lòd. Se sa k fè ke l pa renmen pale anpil paske l pa konn pale. Li manke al lekòl, li pa gen l'art de s'exprimer. E sa fè w ap plis jwenn Fednaelle nan mikwo ke li menm, paske Fednaelle kanmenm, elle peut se débrouiller kanmenm. Li kapab debrouye l nan yon sans. Men Jenny Queen se yon bèbè chòchòt li ye, li sèlman ap tounen movie. Se bèl fanm li k ap sove l jiskaprezan la, men e pa edikasyon k ap sove l. E pou sa n rayi m nan, m ap bay verite a. E m pral bay 3 verite la, m pral kraze Facebook la, m ap bay li nèt pou rès ane a. M pral bay 3 verite nan fen live lan la. M pral bay yon verite sou Florence, yon verite pou Blondedy, yon verite sou Jenny Queen. Epi ou menm ki bezwen tande verite epi share live la. Kontakte. Ban m di nou bagay byen. Tout fanm serye, tout fanm fidèl, lè mari l ka ba li, lè li menm li ka pwokire tèt li. E pa gen yon moun k ap vin di ke oh Jenny Queen li bouzen. Non, Jenny Queen pa bouzen. Tout bèt jennen mòde. So, Jenny Queen se yon bèl fanm, li yon bèl tifi. So, pou l ap kite tout chans sa pase nan dèyè Strong ki pa ka fè anyen pou li, pou l bezwen manje, ou pa wè ki telefòn l ap mande, telefòn 23. Mwen menm mwen pa genyen l, se S8 la m toujou genyen. Paske m ta renmen pou yo vin bò isit la tou, pou yo ka sispann mande dyaspora. Paske dyaspora pral achte telefòn nan ba ou sou kredi, l ap peye l 25 dola. Sispann chita bouda nou ap mande. M te gen 22 a, ou ban m 23 a. Paske nou pran relasyon yo se pou visye nou fè yo. Poukisa n pa may mande yon 2, 3 mil dola tou men kreye yon biznis. Do something. Sispann mande dyaspora. Dyaspora pa dyab. Kontakte Carole Likidasyon sa nan 813 580 97 68. Anpil jenn fanm ap joure Jenny Queen, fanatik Fednaelle yo. Men Jenny Queen bezwen vin Etazini Damerik tou. Nou kapab wè nan fanmi Jenny Queen, li se tèt fanmi l. Mwen menm mwen se youn nan moun ki te plase nan tèt fanmi m. Lè w gad manman Jenny Queen se yon jèn madam li ye. Lè w gade ti sè l, frè l, Jenny Queen se tèt fanmi l ki vini k fè tout bagay. Se nòmal pou l ta kite Strong, pou l ta wè ke Strong se tan pèdi. E sa fè anpil live mwen ye dèfwa m konn di nou gon pozisyon yo pa kab renmen pou kè, ou pral renmen pou bezwen. Nan pozisyon Jenny Queen ye la, e pa paske l renmen mesye marye l la pase Strong, men l renmen pou bezwen, l renmen pou nesesite, l renmen pou l vin Amerika, li renmen pou telefòn, li renmen pou bèl rad, li renmen pou kòb ameriken, li renmen paske se yon bèl fanm. Se plim ki fè zwazo, pa gen fanm ki lèd vre. Depi w nan lamizè w lèd. Ou pa wè kòman kounye a l vin plis anbeli, l vin pli bèl. Li vin gwosi, li fè fo vant, l anvi gwòs paske l nan pozisyon pou l gwòs. Li t ap goumen pou l te ka kontrekare Fednaelle pou moutre ke l gen pitit tou. Men sèjousi la, si l ansent pou dyaspora, menm pye l p ap leve pye l, paske dyaspora gen lamanjay. Ou menm ki jenn gason k panse ke w pral renmen avèk yon fanm, pou demen maten miyò pa gen sa. Regle bouda pòch ou, al aprann CDL ou. Aprann CNA, mete rad sou w, al travay. Aprann ou melted. Leve bouda w al lekòl, al nan kolèj yo, al aprann ESL, English as a Second Language. Piga w panse ke fanm ou gen avèk li an la, si jwenn ou opòtinite, l p ap vire do, l p ap kite w. Se sa k fè ou menm, ou bezwen konnen egzakteman tou antanke jenn gason pou smart, pou vijilant. Trè vijilan. M pa bezwen konnen kiyès moun ki te marye avan ki te lòt, kòm moun yo di se Strong ki te marye avan ki te Jenny Queen. E Jenny Queen li menm li vin rankontre yon dyaspora epi l pran li, l degaje l, li degaje l, li marye a nèg la. Degaje pa peche. Depi w an Ayiti ou Sendomeng, tout bèt jennen mòde. Grangou nan vant pa dous, gran fanm, bèl fanm pa al nan mache. Se gran fanm k al nan mache. Bèl fanm pa al nan mache non. M pa janm konn on pase ou on bèl fanm kanpe bò mache san l pa gen kòb. Se gran fanm k al nan mache. Se youn nan rezon toujou bezwen fè anpil efò pou posede tout sa w konnen w te ka gen bezwen. Paske san lajan w pa anyen. San kòb ou pa anyen. Ou gen dwa bèl gason byen kanpe, w ka plimen, madanm ou ap twonpe w ansanm avèk yon ti granmoun ki pa menm gen bann menm paske w pa gen kòb pou ba li. Se lè Carole e lè Blondedy te prezante nan Guy Wewe a, ansanm avèk vant lan, that was so excited. M kontan pou li, li ansent. Tout moun ap pale, m mande lapè, m di tout bagay. Epi tout bagay trè byen, paske li ansent. Men mwen te fè yon live, m te di ke vant sa ke l prezante nou an tankou moun ki fè yon plastic surgery. Se yon vant de 6 mwa a 7 mwa. Paske vant lan tèlman gwo, Blondedy se pye l l ap trennen konsa paske l kage. Epi gon moun ki retounen, menm moun nan tèks mwen di manzè Carole men vant lan desann. Vant lan desann wi, vant lan vin pi piti vrèman ke Guy Wewe. Vant sa Blondedy ba nou la, avan yè la, nan foto a la, sa son ti vant 3 mwa edmi, son ti vant 4 mwa, l ap pouse l, e pouse l ap pouse vant lan. Hello, can I help you? Like, 15 sèlman m bay. An 25 dola. An 25 dola. So, vant sa Blondedy prezante nou la, se egzakteman yon ti vant 4 mwa. 3 mwa edmi, 4 mwa. Jiska menm 5 mwa menm, ok. Jiska 5 mwa, paske poukisa? Paske yo koupe po l e ou ta sezi vant sa l montre nou an, se yon vant 6 mwa li ye. Premye vant ke l te ale avèk nou nan Guy Wewe a, se te yon fo vant. I'm sorry to say that. Was fake. That was a fake belly. Now, that's a real belly. Sa se vrè vant lan. Sa l t al nan Guy Wewe ansanm avèk li a, se te just yon fotokopi. Mwen menm m pa ka bay manti, I'm sorry. I can't lie. Kounye an la se vrè vant lan. Pran l byen wi. Kounye an la se vrè vant lan. Kote l parèt la, paske so far nou pa wè tatou yo nan tou nan vant lan ankò. So far, sa k pase l menm kounye a mèsi. So far, nou pa wè tout tatou yo monte anlè ankò. So far, nou pa wè twou lonbrik. Pa bliye ke twou manti pa fon. Se sa k fè mwen menm, mwen pa renmen bay manti. Twou manti pa janm fon. W ap bay manti chak jou, jou pou yo pran w lan, y ap pran w ke nan ti bagay tou piti epi tout manti vin evaze. Se youn nan rezon, depi w moun kenbe m nan manti m ka joure w paske mwen menm mwen pa renmen manti. Manzè Carole felisitasyon w byen pale cheri. Mèsi kòkòt. So, Aristide Telemaque. Mawo a sa fò byen Carole. Mèsi bokou. Jaune fè m byen anpil. Jaune fè m byen anpil e jaune se koulè prefere m tou. M renmen jaune anpil. Sètadi pou moun k ap mande m aviz mwen yo, wi, Blondedy ansent. Wi, vant li soti kounya. Wi, vant se vrè vant li kounya ki parèt. Wi, lè l t al nan Guy Wewe a, vant ke l te prezante nou an, pou mwen menm, that was a fake one. Kounya la, se vant sa k bon vant lan. E pa bliye tou, nou gen moun nan kominote a ki konnen, se pa tout moun k ap pran kaka. E se pa paske nou ka parèt nou ka vann nenpòt sa n vle ke e pa tout moun ki ap pran tout sa w di. Gen moun k ap swiv ou de prè e de lwen. Gen moun ki ap trete m sousou, oh gade sa w wè, ou te konnen vant, non, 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 non. Mwen menm depi mwen wè l m ap vin di l. Blondedy ansent bon ansent. Paske m konnen lè l ansent zo figi l soti, bouch li vin pi gwo. Men vant ke l te prezante nan Guy Wewe a, mwen menm mwen pa m pa konnen lè l te gen tatou, paske vant la ap rantre li pa kab menm mache menm. Vant la se konsa, vant la ap rantre paske li gwo gwo vant. E menm lè l ap desann li tou, li pa ka desann li. E lè l ap desann machin nan tou, vant la te fè defo, l te pliye anba. Paske lè w mete kawotchou a, li te mete fo vant lan sou bon vant li an. Jodi an, kisa k pase? L vin fè foto avèk vrèman vant li epi l montre l, epi tout moun kapab wè posti kò li vrèman la a ke l ansent. Men vant avan, mwen te pran nan Tonton Nwèl la tou, Kawòl pantalon an Army ap fè w byen wi. Wi, pantalon lame a fè m byen. M ka mete youn samdi si Dye ve. M ka mete youn samdi. Yeah, m te ka mete yon, m ka mete yon pantalon ba lame samdi si Dye ve. Pa demen, samdi. M ka jwenn youn mwen mete a yon ti mayo blan, ti mayo wouj tou ap fè m byen. So, rele m nan 813 580 97 68. Joseph Francis, kòman w ye? Zen m ap tann la wi, telefòn Rutshelle la waw wap kouri pou li, non m pap kouri pou li non, paske m pa sou pale de Rutshelle ankò, mwen renmen w twòp. Rele kò likidasyon sa nan 813 580 96 68, m pa gen anyen ki bagay. Premyèman, sa y ap vann nou nan HMI la, se pa yon bagay ke yo ta dwe ap vann, mwen menm mwen pap achte l ankò. Moun nan granmoun tèlman moun Facebook sou moun li fè li sal vle. Moun nan granmoun tèlman moun Facebook sou moun Facebook moun tèlman moun Facebook sou moun li sal vle. E Brunette Charles lè yon moun son moun piblik gon bagay ke w prezante yap toujou pale de li. Rezon k fè w ka pa vle yo pale de li se paske ou poko prè pou mond atistik la. M pa ka enpeche yon moun pale de manzè Carole. Jamè. Si Blondedy vin la l fè nenpòt bagay. Pa Shell Creole kanpe yè swa l di w ba mwen m pa madivin esperyans lan m pa t ka tande l lè yo pale m ni paske menm lè yon moun pale m te toujou ap pale m oh Florence pral divòse ak Marlon m pa t ka tande l paske 2 moun sa yo soti trè lwen pou jodi an pou yo ta pral divòse. Yo soti trè trè lwen. E Florence pa t konn kòman pou l te kenbe yon mikwo epi Se mari l ki pran l avè l. Menm lè w ta kenbe mari w nan tenten, you sometimes you just have to dealing with it. ou sipoze al nan terapi, do something else. M pa t ka tande l. Se konsa, sezi wi, se konsa Carole anfòm. Oh, mwen menm cheri? Ou kwè gon fanm ki anfòm pase m sou entènèt la? M pa gen plastic surgery sou mwen non. Ou kwè gon fanm ki anfòm pase m kòkòt? Tout kò m al avè m wi cheri. Ou kwè gon fanm ki anfòm ki anfòm pase m? M pa gen vout nan kò m non. Ou kwè gon fanm ki anfòm pase m bebe? Ou kwè sa? Lè m pran wout la a pye m ap mache, e blokis machin prèske kraze moun wi. M anfòm mwen bèl m byen kanpe. M gen grès sou mwen, tout sa m mete fè m byen. So kontakte Carole Likidasyon sò nan 813 580 97 68. Rele manzè Carole plase òdè pou tout sa w konnen w te ka gen bezwen. Vin pran dra, rido, etc. Era. Pa bliye pase sou Amica Home Care Services ki nan Rele nan telefòn sa, Amica Home Care Services, ki nan 557 Main Street Second Floor, Orange. Rele nan 908 287 94 44. Monique Leneus. Rele Carole Likidasyon sò nan 813 580 97 68. Pa bliye kontakte moun sa yo pou Home Health lisans lan. Ou menm ki gen pwoblèm mistik, kontakte Manbo Chèl Kreyòl nan 754 779 55 32. Ou menm ki bezwen cheve ansanm avèk Glo Divin, kontakte Carole Likidasyon Store nan 813 580 97 68. Ou menm ki.